Mesye dam, yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo sa gen pou rapò avèk fanm ki nouris men ki pa gen lèt, lèt yo pa desann. E li bon egalman pou fanm ki genyen enfeksyon vajinal. Pa egzanp, ou ka rete konsa, ou wè ti likid ap vrèman koule nan kilòt ou. Donk, jodi a, vin tande ki remèd k ap bon pou ou natirèlman, san w pa menm bezwen al lopital pou yo ba w konprime pou rezoud pwoblèm nan. Byenvini sou chanèl lan. Avan tou, kite nou prezante ou kèlke koz ki kapab pèmèt ke yon fi ki nouris pa gen lèt ase pou nouri timoun nan oubyen lèt li pa desann. Nòmalman, premye bagay la, se ke nan moman timoun nan fèt la, li konn fèt prematire. Sa vle di, doktè a konn pran l nan vant moun nan avan lè. Sa se yonn nan koz ki kapab aji nan glann pwolaktin fi an ki pèmèt ke li pa ka bay lèt. Lòt bagay ankò, si pa egzanp fi a fè yon sezaryèn, li fè sezaryèn nan men li pa t konnen li te gen pou l fè sezaryèn. Li fè l, donk, e pandan li vin fè sezaryèn nan san li pa t panse, se rete l rete konsa pandan li al lopital epi doktè a tou di l ap fè sezaryèn, sa kapab aji sou li e sou le plan psikolojik. Lòt bagay ankò ki ka aji sou yon fi, se lè moun nan gen sa nou rele obezite, kote ke li pèdi gwosè, li pèdi pwa oubyen pwa li ogmante. Swa gwosè moun nan vin egzajere, oubyen tou moun nan vin gen yon nivo kote ke gwosè li desann anpil, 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 anpil. Sa kapab koz tou. Lòt bagay ankò, nan moman moun nan ansent lan, li te soufri tansyon. Epi tou, lòt bagay ankò, e moun sa kapab soufri maladi dyabèt, sa nou rele sik la. Epi nan pran ensilin pou tèt pa l, li mal kontwole l, sa a tou kapab aji sou li lè li vin akouche, kote ke li pa gen lèt ase. Lòt bagay ankò se lè yon fi pandan li nan moman ansent li, li pa janm manje. Li pa janm manje, li pa janm nouri, sa kapab aji sou li ki ka pèmèt ke li pa gen lèt ase tou. Epi tou lòt bagay ankò se lè moun nan ap fimen oubyen l ap bwè pandan li ansent oubyen li strese, li pa janm p ap kriye. E pi bèl chans yon fi ou wè ki toujou strese nan moman ansent li, li genyen, si l pa pèdi pitit la, l ap fè ti reyaksyon sou li kanmenm lè li akouche, oubyen li fè reyaksyon sou manman, oubyen li reyaji sou pitit la. Men ki remèd natirèl ou kapab fè pou kapab arive desann lèt la, pou lèt la vini nòmal nan tete moun nan. Fèy sa nou pral prezante w la, se yon fèy, w ap jwenn li, men sa pral depan de ki kote w ye e nan ki peyi w ye. Fèy sa, li rele chòdwon. Li rele chòdwon. Jan w ap gade l la a nan ekran, li rele chòdwon. Fèy sa a egalman, li bon pou enfeksyon. Pa egzanp, yon fi ki gen yon enfeksyon epi enfeksyon ap koule sou li. Li ap koule sou li, donk, pafwa gen enfeksyon ki konn tèlman egzajere, li non sèlman koule sou moun nan, men li pete nan kò l egalman. Fèy sa a, avèk li menm ou ka jwenn solisyon rapid. Men kòman pou w fè remèd pou lèt moun ki nouris lan kapab arive desann. W ap mete fèy sa a bouyi, men sonje se yon fèy ki gen pikan li ye. Lè ou fin bouyi l, pa jete dlo a. Pran fèy la, pile l. Lè w fin pile l, mete l nan yon ti twal blan, epi pase l. Pase l nan ti twal blan an, epi pran l, pase l sou tete moun nan, sou pwent tete moun nan, basinen l sou pwent tete moun nan, epi pou moun nan bwè nan dlo a egalman, mete yon ti disèl ladan l. Epi sèl sa a wi sifi. Ou kab fè sa 2 a 3 fwa, ok, pandan 2 a 3 jou, epi l ap nòmal. Pou moun ki fè enfeksyon an, se sèlman w ap mete fèy la bouyi, oubyen w mete yon ti dlo bouyi, ou kite fèy la, ou mete fèy la nan yon po. Aprè dlo a fin bouyi, epi ou pran fèy la, ou mete nan yon po avèk 2 grenn oubyen 3 grenn disèl. Ou pa bezwen pran anpil fèy, ok? Pran yon kantite ou kapab. Epi w ap sèlman vide dlo cho a ladann, nan po a, epi ou kouvri l. Aprè yon 10 minit, epi ou bwè l. Bwè l, fè l tounen yon tizàn, bwè l nan jounen an plizyè fwa. Ou pa oblije gen yon tan pou bwè l, epi w ap rete konsa, w ap wè chak tan w al pipi, w ap wè li kòmanse netwaye pipi a, e anplis de sa tou, lè w ap gade, w ap chanje kilòt, w ap wè ke se pa menm bagay la. W ap wè li nòmal, w ap wè li sispann koule. Zanmi entènot yo, nou remèsye w paske w t ap asiste nou. Mèsi anpil. Ou menm ki toujou fidèl avèk nou. Ou menm ki pa janm lage chanèl sa, toujou ap swiv nou. Se yon gran plezi pou mwen pou m te avèk ou e pou m te pote videyo sa pou ou. Jodi a nou te wè ansanm avè m remèd natirèl pou fanm ki nouris men ki pa gen tete, ki pa gen lèt nan tete yo. Lèt yo, lèt la pa desann. Donk, ou pa menm bezwen al lopital al gate kòb. Fè ti remèd natirèl sa avèk fèy sa ki se fèy chòdwon. Epi nou genyen moun ki fè enfeksyon egalman tou. Kote enfeksyon sa ap koule, l ap bay anpil pwoblèm, ebyen sa se yonn nan solisyon ki kapab ede w avèk enfeksyon sa. Mèsi a chak moun ki t ap tande. Si w te renmen ide sa nou t ap pataje a, ou ka pataje l avèk yon lòt moun. Epi tou, si toutfwa ou apresye travay n ap fè a, ou ka kite yon grenn like tou nan videyo a. Mèsi, ou menm ki ta vle jwenn yon lòt pwochèn videyo, ou kapab abòne a chanèl la. Tchaw, a la pwochèn.